Bon, bonswa, yon gran salitasyon avèk tout moun ki toujou prè pou gade videyo nou yo, like e osi pataje. E nou remèsye tout moun tou, osi tou ki toujou ankouraje nou avèk dè mesaj e ki pou ankouraje nou atravè travay pozitif sa a ke nou ap fè. E sou chanèl sa a ki se Ja les jeunes en action. E jodi a nou vini fè yon ti pale nan gran jou sa a ki se yon dat ki make nou les Haïtiens surtout. Jodi a ki se 12 janvye. Alò nou vini avèk yon bèl sijè pou ankò aprè midi a kote nou pral pale ansanm e ki se fè yon aksyon pou sòti tèt ou. Byen, se fè yon aksyon pou sòti tèt ou, se de sijè sa a nou pral pale aprè midi a. Alò, pa bliye, mwen se frè Laurent Bruno, e zanmi w, e nou akonpanye toujou avèk, se menm ekip la, se frè Watson Joseph e frè Hollander Guerrier. Ebyen, alò fè yon aksyon pou sòti tèt ou. E petèt, sa kapab parèt enpe pal osi pou anpil moun lòske n pale de fè yon aksyon pou sòti tèt ou. Kisa ke n vle di pa la? Pou mwen menm an swa, mesye m pa konn pou nou menm, sa ka rive nou pa dakò ak mwen, nou ka kont, nou ka pou osi tou. Pou mwen menm, sètadi, e lavi menm, lòske yon moun fèt, yon moun ne, ou antre nan vi sa a, vi tèrès sa a, se, li pa gen pyès sans. Men se ou k pral chèche bay vi a yon sans. Se poukwa ke chak pèsòn, lavi, li gen yon sans pèsonèl pou li. Si w di yon moun pou l eksprime l, pou l di kisa lavi ye, nan eksprimasyon pa l, li gon repons l ap bay. M ta mande chak moun, nou chak ki la, kisa lavi ye pou nou, nou chak ap gen yon eksprimasyon ke n ap bay. Sètadi, imedyatman ke yon moun ou antre nan mond sa a, nan vi sa a, se kòmsi se nan yon twou ke ou ye. Men ou bezwen fè yon aksyon pou soti tèt ou nan twou sa ke ou ye a. Sètadi, chak moun kapab osi twouve yo nan yon twou ki diferan. Gen dwa gen moun espas ke l ye a, li santi li nan yon twou ekonomikman palan. Li pa wè si pou l monte, si pou l desann. Gen moun tou, li gen dwa nan yon twou, bon, se atravè de sitiyasyon ke l ap viv ki konplike. Lè sa a, moun nan, li twouve l nan yon twou, li pa konnen kòman pou l mouvmante kò l. Kisa pou l ta va fè pou l sòti? Men, le pwoblèm, sa ki esansyèl, apati de nan kèlkeswa twou ke ou ta va twouve w, kisa w fè kòm aksyon pou sòti tèt ou? Sètadi, menm jan swa ou kapab gen yon kabrit ki tonbe nan yon twou. Se vre kabrit la, li gen dwa, li pa ka retire tèt li, men li bezwen fè yon aksyon, li bezwen rele. L ap souke kò l. Li bezwen rele. Atravè de kri ke kabrit sa a l ap pouse, swa mèt li gen dwa t ap chèche l. E gen yon moun ki ka di, a, m te tande gen yon kabrit k ap rele nan tèl andwa. Mèt li kapab vin arive pou retire l. Sa di ou bezwen fè yon mouvman. Ou bezwen fè yon aksyon pou retire tèt ou nan sa ke w ye a. Watson, kisa ke w ye jodi a w kapab bay kòm mo de konsèy, sitou pou lè jèn ayisyen, pou lè jèn ayisyen parèy nou, hein, ki aksyon yo kapab fè pou soti tèt yo, sa yo ki Ayiti, sa yo petèt k ap viv nan yon Antiy, e tou sa, nan yon peyi ki etranje, e kisa, ki mesaj ke n kapab genyen e pou jèn parèy nou yo pandan n ap di fè yon aksyon pou kapab soti tèt ou? Bon, pou bò kote pa m, pou nou kapab fè yon aksyon, pou nou kapab soti tèt nou, sèke nou dwe konfye nan nou menm menm e nou dwe konfye nan Bondye. Nou dwe detèmine kisa nou genyen kòm objektif. Depi w gen objektif, kounye a travay pou w kapab fè objektif sa rive sa li ye a. Men anpil fwa nou konn mete tèt nou ap panse sou chans. Ah, anpil moun, se, lavi a se chans li ye. Se enpòtan. Se, gen anpil moun. Yo pa fè anyen, epi y ap tann chans lan rive. Gen anpil moun, se sou bòlèt yo konte. Sou bòlèt la. Depi moun nan travay, moun nan ap panse li kapab retire yon boul milyon, apre sa lavi ap chanje oubyen si timoun nan piti, anpil fwa paran mete nan tèt li, oh, Y ap fimen yon ekip, se ekip yon swa baskètbòl, e foutbòl k ap monte. Non, nou pa dwe met sa nan tèt nou. Lavi a se pa yon aksyon de chans li ye, se pa yon bagay desten, men se nou menm ki dwe trase chemen nou. Lè nou trase chemen an, nou dwe kite bon aksyon nan chak sa n ap fè, sa vle di se pa sèlman pou nou menm, men pou lòt moun ki bò kote nou kapab aprann de nou kouman pou yo kapab avanse an avan, paske anyen pa fasil, men depi ou kòmanse, w ap fini paske pa gen anyen ki enposib nan lavi depi w mete detèminasyon. Se sa ke m panse. Byen, mèsi bokou frè Watson. Sa di lavi a, li pa yon bagay ki o aza. E wè gen moun reyèlman w santi k ap viv pa chans. Se kòmsi moun nan ap viv, li pa fè pyès aksyon, pyès mouvman, men l ap tann jou chans li. Li toujou ap repete chak moun gen yon jou, chak moun gen jou pa yo, ou konprann? Li pa janm fè anyen. Men l ap tann yon jou ki se jou chans li. Sa di lavi a li pa sa, mes chers amis, men lavi a li mande fòk ou fè aksyon. Fè aksyon, pèsiste pou nou kapab arive soti tèt nou. E ou menm frè Olander ki mo ke ou genyen de konsèy sou sijè sa a aprè midi a? Bon, se yon bèl sijè. Si m ta gen yon lòt, ta di yon lòt sijè ke m te ka anplwaye avèk li, lavi an pa fè kado. Byen, lavi pa fè kado. Paske se kisa l ye lèske nou di fè yon aksyon pou retire tèt ou an? Pa panse ke w chita, sa di byen an pral vin jwenn ou. Donk ou sipoze leve, leve sa di ou nan yon batay avèk pwòp tèt pa w, sa di w ap goumen avèk sa w gen pou reyalize. Etan done ke, m te ka pran yon egzanp ki pi klè, pa egzanp ou lekòl, pandan w lekòl ou pa janm etidye, men kisa w ap atann lè w pran kanè an? Paske ou sipoze leve, etidye, e bay tèt ou yon objektif, sètadi objektif ou se pou reyisi nan sa ou ye a. Paske lavi an, m te ka di se yon batay li ye, si w pa goumen avèk li, ou pap janm ka reyisi vre. Bon, sa m te ka di nou, m swete chak moun, swa ki nan yon enpas, ki gen yon vi ke y ap mennen, daprè ke vi chak moun pèsonèl, men toujou bat nan sa w ye a, sètadi ou fè yon premye pa. Sètadi ou poze yon pyè pou avanse, pa chita ke se pandan w chita, sa w gen devan an e li ki pral reyalize. Bon, esansyèl lan se ou menm pou ki met sa w gen an evidans pou avanse. Donk, m swete chak moun ki la, eseye bay tèt nou yon leson. Sa di leson an se leve, mache, se goumen pou sa ou ye an pou ka reyalize l. Donk, daprè mwen, konsa m panse pou sijè an. Alò, lè w di chak moun ki la, mwen, nou twa sa? Wi, non. Nou chak ki la, nou jeneral oubyen moun k ap koute nou yo? Non. Non, nou ladan l tou, paske chak moun gen yon vi pèsonèl, donk m pa konte. Byen. Alò, mèsi frè Olandè. Alò, se trè enpòtan, trè enpòtan, e sitou bò kote nou menm lè jèn ayisyen. Nou gen yon gran pwoblèm nan pami nou, kote ke nou twouve e majorite jèn nou yo, pou n pa ta di tout jèn ayisyen yo, e dèfwa se trè ra pou jwenn yon jèn ayisyen le pli souvan ki menm arive nan laj de 30 an ki gen yon otonomi ekonomik sitou. Se trè difisil. E sa, daprè analiz ke mwen arive fè, ou kapab wè, li se yon bagay ki pwodui depi a la baz nan edikasyon nou, jan yo fòme nou. An Ayiti, nan peyi nou, lè n fè sètifika, depi w desann sètifika yo montre w, se kòmsi menm yon chasè nwa, nwa ou pa ka pote nan men w. Yo montre w ke timoun petèt ki anba lavil la k ap vann chasè a, timoun ki anba lavil la ki gen yon brakanm piko nan men l k ap vann nan, timoun ki gon bak sirèt devan l lan, jèn sa, se kòmsi li se yon moun ki ba. Ou menm ki fè sètifika ou pi wo pase l, bagay sa pa pou ou. Ò, li pa sa. Sa di mantalite sa yo osi, se de twou ke yo ye, ke yo ye pou nou, ki anpeche nou devlope, ki anpeche nou avanse. Yo montre nou gen travay ke nou pa kapab fè. Sa si tèlman klè. Ayiti lè w lekòl, epi yon timoun ki pa twò avanse pou l aprann. Lè timoun nan fè mwayèn 4 oubyen mwayèn 3, mwayèn 5, paran di, an, ou pa vle travay, men ou pral pouse bouwèt. Se kòmsi moun k ap pouse bouwèt la, se kòmsi moun sa pa anyen. Ò, moun sa nan pouse bouwèt la, ou pa konnen ki pwogrè l fè. Li fè yon mouvman pou l sòti tèt li, olye pou l al mande, olye pou l ta al pran sa k pa pou li. Dèfwa tou, yo konn di timoun nan, an, ou pa vle aprann, w a ale nan kouti. Se kòmsi kouti se yon bagay yo meprize. Vwala, ou va ale nan mekanisyen, a floral. Se kòmsi tout bagay sa yo nou jete yo, ki se de choz ki trè enpòtan. Ò, nou wè nan tout lòt peyi yo ki trè devlope, bagay sa yo, se de choz de baz pou jèn nan. Pandan timoun nan li lekòl, w ap wè li toujou aprann bagay sa yo kòm yon pon ki pou pèmèt li avanse vè lavan lè li rive nan nivo swa inivèsite, pou l pa gen twòp pwoblèm. Sètadi timoun nan kòmanse ap aprann li menm menm fè de mouvman, wè kòman pou l soti tèt li nan vi a. Men nou menm lè jèn ayisyen le pli souvan, nou inyore bagay sa yo akoz de kritik nou jete yo. Men, apati de jodi a, lè w fin tande videyo sa a, fin tande konsèy sa yo, fè yon mouvman, pa gade sou moun, men fè mouvman pou soti tèt ou. Sa ki enpòtan, se sòti tèt ou, se fè yon mouvman, men se yon mouvman ki pozitif, pa fè yon mouvman ki negatif pou kapab soti tèt ou. Sitou lè jèn ki aleksteryè. Nou konnen Chili gen anpil jèn, Brezil gen anpil jèn, anpil lòt peyi, lòt Antiy e lòt peyi ankò. Fè yon mouvman. Petèt pandan ke ou nan travay la, kèlkeswa tarif ke ou ap touche a, fè yon mouvman pou al nan inivèsite. Fè yon mouvman al lekòl, aprann kèlke choz. Pou pa pase tout tan ou pou ap travay ak moun, men pou rive yon lè ou menm tou kapab travay avèk tèt ou pou ofri tèt ou le meilleur de vous-même. Alò, e nou deja pran anpil tan nan videyo a, mesye n ap sèlman fè konklizyon. E si w gen yon dènye mo, Fed di yon dènye mo, frè Watson, chacun de vous. Ann fè yon mouvman. Ann fè yon mouvman, se byen. Alò, sa w ap di ou menm? Men sa m t ap di, sa di chak moun ki pral gade videyo a, rete kò yo di, retire konpleksite an lakay nou pou nou kapab avanse. Byen, an nou fè yon mouvman, e jèn nou yo, chak moun k ap gade videyo sa, fè yon mouvman nan sitiyasyon w ye a pou sòti tèt ou. Dakò, mèsi, pa bliye like e osi pataje videyo a. Byen.